Ameriken fouye bouch li men longè nan sa k ap pase nan peyi Ayiti. Medam e mesye, yon lòt fwa ankò, Ariel Henry pran nan cho tout bon vre, nou genyen Busta John ki dedouble. Rete la, nou pral ba w tout detay nan bon ti mamit. Bonjou bonswa tout moun, nou kontan retwouve w nan yon nouvo videyo pou nou enfòme w kisa k ap pase Ayiti. N ap mande w abòne avèk chanèl la si toutfwa ke w poko abòne, pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. Nou salye yon fason espesyal tout zanmi k ap swiv nou depi Chili, zanmi fidèl nou yo k ap koute nou depi Monreyal, Kanada, tout moun k ap swiv nou depi Sendomeng. Nou kontan ke travay la rive lakay ou. Nou salye yon fason espesyal tout nouvo abòne nou yo. Nou swete w byenveni nan gran fanmi sa, ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne, nou ankouraje w fè sa kounye a, abòne avèk nou. Ou pap regrèt, desann nan seksyon komantè a di nou depi ki kote wap swiv nou, pou nou kapab salye w nan pwochen videyo nou yo. Mwen se Miss Yolande. Enfòmasyon medam ti mesye, nou genyen peyi Etazini ki reyaji sou sa kap pase nan peyi Ayiti, kote ke yo anbasad peyi Etazini ki Ayiti deklare yo kondane avèk tout fòs yo e piyay sa kap fèt nan peyi Ayiti, manifestasyon fòs vyolans sa yo kap fèt nan peyi Ayiti, yo kondane l. Ebyen medam ti mesye, e pèp la kontinye rete dèyè barikad jiska prezan se demisyon Ariel Henry yo mande, tout tan Ariel Henry pa demisyone, yo pap bay vag. Yo kontinye rete dèyè barikad, yap kontinye manifeste, yap kontinye mete dife jiskaske Ariel Henry demisyone. Paske Ariel Henry pa prezidan, Ariel Henry pa t al nan eleksyon, Jovenel Moïse te sèlman chwazi l pou l te fè referandòm e eleksyon, ebyen Ariel Henry gentan santi l twòp gason pou l wè l ap ogmante pri gaz, l ap ogmante pri tout pwodui nesesè yo nan peyi a. Ebyen pèp ayisyen an di non, je yo klè, y ap pran lari pou yo di sa p ap pase konsa, demisyone. E si w pa demisyone, n ap mete dife nan peyi a. Enben, medam ti mesye, nou genyen Busta John ki pa t pran tan pou l te reyaji, pou l te dedouble aprè Ameriken fin fè deklarasyon sa. Yon lòt fwa ankò, sitiyasyon an tris, bagay yo dejenere, bagay la gate, jwèt la make san nan men Ariel Henry. Èske Ariel Henry ap demisyone nan jou k ap vini yo la? Paske Etazini te bay Ariel Henry sèlman 17 oktòb pou l te fè eleksyon nan peyi a. Medam ti mesye, yon lòt fwa ankò, manman pitit, mare senti, sitiyasyon nou toujou menm jan nan peyi Ayiti. Ariel Henry mete dife e sou dife a, kidonk barikad la vin plis ogmante. Nou pral envite w tande videyo sa, n ap tounen pou plis detay. Jodi a tout anbasadè gentan kite peyi a. Bravo! Bravo tout anbasadè gentan kite peyi a. Pase yo konnen yo pa lakay yo. Desizyon ke yo ta pran, se pat desizyon pa nou. Jodi a nou mande tout Ayisyen, fèmen zye nou rantre nan batay la. Nou mande tout Ayisyèn, fèmen zye nou rantre nan batay la. Se moman pou nou fè Kanada respekte nou. Se moman pou nou fè Etazini respekte nou. Se moman pou nou fè Loni, Core Group respekte nou. Se pèp ki bay pouvwa. Se pa yon ti sanzave sansal ke nou pwograme nou mete anndan yon tèt peyi ki bay pouvwa. Jodi a se pa Ariel ki pou sinye kontra pou nou. Nèg sa yo se nan tranzisyon yo fè richès yo. N ap kase chèn tranzisyon an sa an Ayiti. Poukisa Kanada pa gen tranzisyon? Poukisa Etazini pa gen tranzisyon? Poukisa se nan eleksyon yo menm yo toujou ale? Bann ti vòlè sa yo. Poukisa se de rasis ke yo mete nan tèt peyi a? Poukisa nou pa janm jwenn tranzisyon nan Kanada? Jodi a, poukisa nou pa jwenn tranzisyon? Menm lè gen kovid, yo fè eleksyon. Poukisa se lakay nou pa kapab? Jodi a nou mande de moun, nou mande de nos frères, nos sœurs, an nou mete tèt nou ansanm pou nou batay pou yon revolisyon chanjman peyi Dayiti. Poukisa se lakay nou yon ti tweet kapab mete yon premye minis? Poukisa se lakay nou kovid 19 pa kapab mete yon pa ka mete eleksyon? Poukwa? Poukisa se lakay nou? Men lakay pa yo, menm lè kovid lan la, y ap aranje pou yo fè eleksyon. Poukisa pa genyen tranzisyon lakay pa yo? Poukisa yo pa genyen de kidnapè, de volè lakay pa yo ke yo mete nan tèt peyi an? Poukwa? Pandan ke lakay pa yo, si yon moun, si non yon moun site lan vòlè, li pa kapab prezante nan politik lakay yo. Poukwa? Guys, reveye nou. Batay sa, se batay grenn chak grenn Ayisyen, manman nou yo, papa nou yo. Poukisa se lakay nou, y ap vann nou de volè ki kapab kanpe pou yo enstale, pou vin siyen akò pou yo? Jodi a la, gade nan figi nou pou nou wè la anndan peyi a. Di m kisa ke Ayisyen genyen anndan peyi a kòm biznis? Kisa Ayisyen posede? Ki bank ki pou Ayiti, ki pou Ayisyen anndan peyi a? Tout bank nou yo, ou pa wè yo fè koudeta, yo fè sinye bank lan yo ba yo? Tout richès peyi an, nou pa wè se nan koudeta yo remèt yo tout? Yo pran yon pil ti vagabon san konsyans, san kè pou vin sinye akò pou yo. Nou pa wè ki gwo akò ke nou wè Ariel Henry gentan vin remèt Etazini peyi an? Jodi a n ap bloke peyi a, nou flanke Etazini deyò, nou flanke Kanada deyò, nou flanke Lafrans deyò, vin pale pou peyi mentnan. Aprè sa n ap vin tounen, n ap vin pale pou peyi. Kisa nou prè pou nou bay Ayiti? Kisa nou prè pou nou devlope? Kisa nou prè pou nou remèt peyi an? Jodi a nou mande chak grenn Ayisyen ki anndan peyi a, se batay pa w la, delivrans pa w la. Kanpe sou barikad nou, y ap pale, n ap met barikad. Y ap fè grimas, n ap griyen dan sou yo. Jodi a, barikad la se avni chanjman sosyal peyi a, se avni revolisyon pou respekte chak grenn Ayisyen, barikad, si yo pale, plis barikad ankò. Nou di nou, se batay li ye. Lè w ap batay, fò w konn kote ke w vle ale. Ou pa kòmanse yon batay pou w fini l. Twò lontan yo di Ayisyen kòmanse batay, yo pa fini l. Sèt fwa si, nou di ke Jean Jacques Dessalines te fè premye an, an 2022, nou menm, Ayisyen, jodi a, n ap kite pale de Jean Jacques Dessalines, n ap di nou! Le pèp ayisyen an 2022 te bay dezyèm endepandans Ayiti a, ebyen endepandans mantal, chenn ki kase nan sèvo nou an. Guys, batay sa se batay pa w, batay pa m, batay chak grenn Ayisyen. Ke w rayi m, ke w deteste m, batay sa se batay chanjman peyi Dayiti pou tout jenès nou yo k ap vini, pou ke yo menm tou, yo kapab yon grenn tèt anndan peyi a. Jodi a nou pa gen okenn sektè prive ayisyen anndan peyi a. Nou bezwen des Ayisyen sektè prive. Nou bezwen retire les Nenel Cassy. Les Evalière Beauplan, nou wè nèg yo deja, nou di nou pap kite vwayou sa yo vin revann tèt yo ankò, nou ta pito boule yo, nou ta pito retire yo, nou ta pito fini avèk yo, nou di fòk peyi a chanje. Isi Busta John, mwen vle chita sou tab la tou. M vle chita sou tab la pou m ap gade figi nèg yo tou. M vle chita sou tab la pou n ap retire nèg yo nan figi nou tou. M vle chita sou tab la pou n ap fèmen tout anbasad yo anndan peyi a. M vle chita sou tab la pou nou fè kè Kanada konprann sa w fè nou an, ou vyole nou, ou detwi nou, ou vyole nou san vazlin, ou fè nou mal. Nou pa kapab retounen konsa konsa avèk ou ankò. Nou fè l menm jan avèk Etazini, nou fè l menm jan avèk Lafrans, paske w detwi yon nasyon. Yon nasyon k ap chèche chanjman. Sa fè 200 konbyen ane n ap detwi nou. Sèt fwa si se tèmine. Jodi a nou mande tout Ayisyen, kanpe sou barikad ou, kanpe sou fòs ou. Jodi a fòk nou kanpe nan figi yo, nou di yo en en, sa nou te konn ban nou an nou p ap pran l ankò. Vakabon sal sa yo k ann Ayiti yo, nan anndan sektè politik Ayiti a, nou vle retire nou de klas mòd politik sa. Mwen vle chita sou tab la tou pou nou korije Kanada. Pou nou korije Kanada, ou fè respekte lwa lakay ou, men w ap detwi lwa lakay moun. Jodi a nou di pèp ayisyen, nou gon prezidan k mouri nan figi nou. Menm lè ke nou te rayi prezidan Jovenel Moïse, menm lè ke nou te rayi mèt Dorval, yo pa ka rantre vin tiye yon prezidan lakay nou. Si nou pa kanpe nou batay pou ke yon lòt prezidan pa asasine nan figi nou ankò, yo manje l e yo fè kòmsi yo pa wè nou. Jodi a nou mande pèp ayisyen, an nou fè jistis peyi Dayiti. An nou fè jistis pou nou pa kite yo vin asasine yon lòt prezidan nan figi nou. Nou gen dwa rayi prezidan. Nou gen dwa deteste prezidan. N ap rayi l antanke Ayisyen paske se yon Ayisyen li ye. N ap rayi l antanke yon Ayisyen paske se Ayiti li ye. Men nou p ap kite okenn vakabon, okenn nan vakabon nan lòt peyi k ap dirije lòt peyi mete ansanm pou asasine yon prezidan lakay nou. Sèt fwa si, prezidan Jovenel Moïse, Mèt Dorval sipoze koke nan gòj yo. Ke ou menm antanke Ayisyen ou kapab rayi yon prezidan, paske se prezidan lakay ou li ye, se prezidan ayisyen w li ye. Ou ka rayi l. Men nou pap janm pèmèt yon blan, yon blan mete tèt ansanm vin detwi yon prezidan lakay nou. Jodi a se respè nou n ap chèche. Se fyète nou n ap chèche. Kite m rayi prezidan m. Kite m deteste prezidan m. Men ou menm, m ka rele chalmare dèyè l. Men ou menm ou pa ka vin tchwe l pou mwen. Jodi a se respè sa n ap chèche medam mesye pou yon lòt Ayiti pou ke nèg sa yo konnen ke yo p ap janm fè sa ankò paske se batay sa n ap fè jodi an nou di tout Ayisyen tout Ayisyèn yo moute nou kont tout prezidan yo moute nou kont tout moun ki kapab fè yon chanjman pou nou pou nou pou peyi a pa janm avanse jodi a yo enstale de moun nan tèt leta se moun sa yo k ap sinye vye akò sal pou yo kòman w kapab wè Bertho Dorcé yon kriminèl yon vòlè yon asasen. Yo mete l nan tèt ki avoka Dimitri Vorbe ki pral anlve 54 milyon dola pandan ke ou menm an Ayiti ou pa ka manje. Ou menm an Ayiti ou pa ka bwè. Yo òganize yo pou yo retounen 54 milyon dola e byen peyi an bay Dimitri Vorbe. Se pa mechanste. Èske nèg sa yo se pa mache pou ta mache sou yo manje yo? Èske nèg sa yo se pa rèd mò yo yo sinye? Èske nèg sa yo nou kapab jwenn yo pami nou ankò an Ayiti? Jodi a reveye nou. Batay sa kite yo pa fè respè yo. Batay sa se batay chanjman peyi a. Nou di non, nou pap rete anba anpriz entènasyonal la ankò. Nou pap rete anba yo ankò guys. Isi Busta John, mwen menm mwen bay tèt mwen. M pran desizyon m pou m rantre nan batay peyi a. Wi, yo vle pale, yo vle pale, mwen vle la tou. M vle la tou pou nou wè kote ke de direksyon pral pran. Kote ke le Canada pap kapab fè fas devan nou. Kote ke Lèzetazini yon anbasadè pap kapab kanpe devan nou ankò. Jodi a nou di sa pran des Ayisyen konsekan ki prè pou yon chanjman. Pou Ayiti kapab soti kote ke li ye a. Nou prè pou nou batay kont yo. Nou di yo. Nou di nou. Barikad nou se avni nou nan moman. Guys one love. Ayiti pap peri. Fòk se sèl batay sa k pou delivre chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn pou fè respekte nou kèlkeswa kote ke nou ye. One love guys. Mèsi. Yes. E pèp ayisyen. Mwen salye nou tout. E mwen di nou ankò yon gwo remèsiman pou chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn ki kanpe sou barikad sa. Pou chak Ayisyen, Ayisyèn ki kanpe pou revolisyon sa. Pou chak Ayisyen, Ayisyèn ki kanpe pou chanjman sa. M ap di nou bravo. Desten nou lan men nou. Chanjman nou lan men nou. Edikasyon nou lan men nou. Flanbo Jean Jacques Dessalines kite pou nou an, nou di sèt fwa si n ap leve l. N ap di bravo pou chak grenn Ayisyen ki kanpe pou fè de barikad sa revolisyon Ayiti an. E aprè pawòl Ariel Henry, le pèp ayisyen deside di Ariel Henry plas Ariel Henry se lan prizon, plas Ariel Henry pa sipoze sou tè Dayiti ankò. E nou wè Joseph Lambert k ap pale makak k ap fè grimas, nou di Joseph Lambert ke l poze l. Joseph Lambert li rete 3 mwa, 2 mwa pou ke l disparèt lan gouvèneman. Se yon bann ti vòlè, yon bann ti asasen, yon bann ti visye ke Kanada, Etazini, Lafrans aksepte lèse sou yon pouvwa pou ke yo menm yo kapab anrichi tèt yo an Ayiti. Jodi an, se yo ki bay zam, se yo ki remèt zam, Ayiti pa fè zam. Sèt fwa si se moman pou nou libere peyi an. Nou mande tout Ayisyen, tout Ayisyèn, frè nou yo, sè nou yo k an Ayiti nan moman, nou mande nou barikad la sipoze avni nou. Kòm yo te di l, barikad la se li k avni nou, ebyen barikad la se li k ap revolisyon, chanjman total peyi Dayiti. Nou di pèp ayisyen, nou remèsye nou pou batay chanjman sa a. Se nou k pou fè l e nou kore nou a 100 pou 100 pou delivrans yon lòt Ayiti. Nou kore batay sa a 100 pou 100 pou yon lòt Ayiti. Jodi a se ou menm ki grangou. Kòman w ka santi w antanke Ayisyen pou w wè ke yon gwoup ti vòlè, asasen, kidnapè, souflantchou anndan yon peyi k ap remèt pli ke 54 milyon dola a Dimitri Vorbe? Kòman w santi w antanke Ayisyen pou w ap gade dè Siryen, Libanè ke nou menm yo bay kòb pou yo kapab vòlè tout richès nou yo nan figi nou? Kòman nou santi nou pou nou wè yon Bertho Dorcé ki kanpe k ap batay pou remèt 54 milyon dola bay Dimitri Vorbe? Aprè sa y ap di w kès leta pa gen kòb. Aprè sa y ap di w peyi a pa gen kòb. Pou nou kòman n santi nou antanke Ayisyen? Jodi a batay la se sa k ap fèt la. Sera seta. Nou di Ayiti fòk delivrans Ayiti fèt lan moman sa. Nou di ke entènasyonal la se tèmine. Desizyon Kanada, Lafrans se tèmine pou peyi Dayiti. Nou se premye pèp ki pran endepandans. Nou se premye nasyon ki lib. Nou se pi gwo pèp ki bat Lafrans, pi gwo lame Napoleyon. Nou bat yo. Yo pa vle pou nou kapab pote viktwa, pou nou pote flanbo a. Ebyen, yo menm, kisa yo fè? Yo kanpe, yo mete dè Siryen Libanè lakay nou pou pwofite kòm yon sektè prive lakay nou avèk pwòp richès nou ankò. Jodi a, nou mande lapopilasyon ayisyèn reveye nou. Nou mande batay sa l prale jiskobou pou libere Ayiti. Jodi a fòk Kanada fè ti chyen nan pye nou pou nou kite l sou teritwa nou an. Fòk Kanada fè ti sousou nan pye nou pou nou di l pa gen pwoblèm nou pral reflechi si nou ap aksepte ke ou ankò siyen akò avèk nou. Jodi a nou mande nou frè m sè m yo. Nou mande tout Ayisyen, tout Ayisyèn kanpe sou barikad nou. Jodi a n ap grangou yon sèl fwa. Jodi a n ap aksepte mouri yon sèl fwa. Jodi a n ap aksepte ke yo mete pye sou kou nou yon sèl fwa. Jodi a n ap aksepte vye konstitisyon pa yo a yon sèl fwa. Se nou k pou fè konstitisyon nou. Nou gon konstitisyon 1804 k ap tann nou la. Nou gon yon konstitisyon 1805, medam, mesye, k ap tann nou. Yon konstitisyon ki ban nou valè nou. Yon konstitisyon ki fè nou moun. Yon konstitisyon ki fè respekte peyi nou. Yon konstitisyon ki fè yo respekte dinite nou. Yon konstitisyon ke nou ba yo kote pou yo dòmi. Nou mande popilasyon ayisyèn nan, Kanada, Etazini, Lafrans, mete peyi Dayiti sou titèl. Se yo k ap fè de tweet pou plase de prezidan lakay nou. Se yo k ap fè de tweet pou plase, ebyen, de vwayou, de volè, de sangwen lakay nou. E k ap fè nou adere pou nou menm, yo kapab mete yo avèk yon ti tweet. Kote w kanpe pou wè yon gouvèneman monte avèk yon ti tweet? Kòman n santi nou antanke Ayisyen? Nou pa wont? Kòman n santi nou? Kanada, Lafrans, Etazini, yon bann rasis ki pa vle wè Ayisyen, ki pa vle ke wè ke se Ayisyen ki bay endepandans. Yo menm y ap fè nou peye paske nou pran endepandans. Kòman n santi nou antanke Ayisyen pou nou wè de peyi yo k rete lakay yo, yo moute, yo fè yon ti tweet sou Twitter, epi w wè yon prezidan enstale, yon premye minis enstale nan yon peyi. De radyo yo peye pou vann nou ke se moun sa k prezidan, se moun sa k premye minis, pandan ke nou menm, nou edike, nou aksepte pou de vwayou rasis enstale moun lakay nou. Medam, mesye, reveye nou. Antanke Ayisyen, kòman n santi nou? Se poutèt sa yo pa gen okenn respè pou nou. Jodi a nou di ke Kanada tonbe, nou di ke Etazini tonbe, ke Lafrans tonbe, le pèp ayisyen ap pran desizyon l konplètman pou yon lòt Ayiti. Jodi a fòk konstitisyon nou respekte, fòk idantite nou respekte, fòk n al chèche fyète nou. Jodi a nou di ke Kanada, ke Lafrans, ke Lèzetazini, yo rete lan wòl yo. Nou di ke BINUH, Loni, OEA, Core Group, ke sa yo, yo fè yon sèl boul ansanm avèk yo, yo blende yo, yo bwè ji pa yo a lakay yo. Jodi a nou di nou p ap pran desizyon entènasyonal anndan peyi Dayiti ankò. Sa fè twò lontan yo pran nou, yo domine nou, yo fè nou vin poul. Jodi a nou di non, nou pa poul ankò, n ap dè lyon. Jodi a nou prè pou nou manje kikonk moun ki sou teritwa nou, ki pou fè nou pase mizè. Nou di nou p ap pran desizyon entènasyonal ankò. Mentnan, nou di n ap fèmen peyi an, kote ke Kanada, Etazini, Lafrans sipoze vin chita pou yo, pou nou gade si yo menm nou kapab, yo kapab elijib pou nou repran kontra avèk yo. Jodi a nou di batay sa, se batay pa w la, fyète pa w la, desizyon pa w la. Nou mande pèp ayisyen bloke peyi an, ke tout anbasadè soti anndan peyi Dayiti. Ayiti pou Ayisyen, Ayiti pa pou lè blan. Ayiti pa pou lè Siryen Libanè. Nou respekte dwa lakay yo, fòk yo respekte dwa lakay pa nou tou. Jodi a nou mande tout Ayisyen, tout Ayisyèn, reveye nou. Nou se pi gwo pèp, pi gwo pèp ki bay endepandans, ki pran endepandans nou avèk men nou. Jodi an, an nou kase chèn mantal sa. An nou bloke le Canada an Ayiti. An nou bloke les Américains an Ayiti. Nou kapab! An nou bloke la Frans an Ayiti. An nou al korije Sendomeng pou nou fè Sendomeng konnen nou te okipe yo pandan 25 an. Pa ranse avèk nou. Lè klan Clinton mete avèk Dominiken yo, ebyen pou yo mete avèk lè klan Reginald Boulos, lè klan Siryen Libanè, pou yo pran tout richès nou yo, travèse yo an Repiblik Dominikèn, paske yo mete dè vwayou nan tèt leta pou ki sinye dè akò pou yo. Nou di nèg sa yo, fòk nou mache pran yo. Nou di nèg sa yo, fòk nou manje kèk grenn. Nou di nèg sa yo, fòk nou retire yo pou nou delivre peyi an, pou ke jenès nou an konnen yo gen yon peyi demen. Jodi a se zam yo ba yo, pandan peyi a pa gen zam ladan l. Nou pa gen konpani zam, men se zam yo remèt tout ti jèn nou yo. Jodi a yo avni ti jèn nou yo, se zam yo met nan men yo. Jodi a li nou di li lè, li tan pou nou korije kaye entènasyonal la. Nou te di yo. Nou te di yo sa deja. Nou te avèti yo sa y ap fè a, gon lè y ap koke nan gòj yo. Men se sa k ap vin koke nan gòj Kanada mentnan. Se sa k ap vin koke nan gòj Etazini mentnan. Nou mande lapopilasyon ayisyèn kanpe sou barikad la. Barikad sa se li k pou sove peyi an. Barikad sa se li k pou revolisyon pèp ayisyen an. Se li k pou fè w kapab manje trankil demen. Jodi a nou di, ou menm bò lakay ou a yo fèmen tout dlo yo, ou pa gen dlo sa, barikad la se li k pou ba w dlo. Se li pou pèmèt pou gen travay anndan peyi a. Nou di kanpe sou barikad nou, jodi an la, nou pa vle okenn nèg ki te nan leta ap di yo pral sinye ti akò pou yo vin chita pou nou. Nèg sa yo se yon kesyon de tan pou nou manje yo. Nèg sa yo, nou wè ki te deja lan leta, ke nou wè ke Joseph Lambert, sa fè li di nou l sou radyo, sa fè 25 an l ap batay kont le pèp ayisyen pou les Américains. Ebyen moun sa yo, yo pa gen plas yo ankò an Ayiti. Jodi a mwen menm mwen bay tèt mwen. M vle chita pou nou batay pou peyi Dayiti. M vle chita pou nou pale de chanjman peyi sa. M vle chita pou m kapab wè kote ke Justin Trudeau, le premier ministre du Canada, kote ke Joe Biden, le président des États-Unis, kote ke tant d'autres ankò, Macron pral pran desizyon pou peyi Dayiti, kote de ti core group, BINUH, Loni, kapab kanpe pou pran desizyon pou peyi a. Jodi a nou di nou bezwen moun pou pale de peyi. Nou bezwen moun pou deside pou peyi a. Pou nou kapab wè ki nèg nèg sa yo ye, ki fòs ke yo genyen pou yo vin deside pou peyi. Pou yo wè kòman n ap choute yo an Ayiti. Mèsi tout moun, nou te konn pataje enfòmasyon sa ansanm avèk ou. Rete konekte sou chanèl la, n ap kontre nan yon nouvo videyo si Papa Bondye prete nou lavi. Mwen renmen nou anpil, bisous à tous.